jan w wè nou te fè, nou te pran egzanp lan talè an, djòb e karyè, nou te di djòb lan reprezante swa kòve an oubyen sa ke w pa renmen an. Bagay ke w oblije fè men ke se pa, ou santi se pa misyon w sa, men pou moman ou oblije fè l, w ap fè li. Donk, men se pa karyè w sa, se pa sa ke ou enjoy vre nan vi a. Pandan se tan, antre parantèz, m ap di nou sa wi, yo di ke 85 pousan si l pa plis menm, moun ap fè djòb ke yo pa renmen. Anpil fwa w wè anpil moun nan travay li, men se pa travay ke l renmen vre. Donk, veye a sa. Se sa k fè ke nou te di, youn nan rezon ki fè ke w ka mennen yon mòd de vi ke w pa swete, se lè ke ou pa fikse bi w. Donk, ou kapab gen yon mòd de vi ke w ap mennen pou le moman ke w pa renmen. O debi, se nòmal. Okontrè, se sa k pou motive w pou fikse objektif yo, men pou lè w rive pi devan, pou se pa lè sa a pou toujou gen yon mòd de vi ke w pa renmen w ap mennen, oubyen pou se lè sa a w vin gen yon mòd de vi ke w ap mennen ke w pa t swete.